Guys, kòman nou ye? Ban m di nou, yè swa, Maestro Arly Larivière onore Rutshelle kòm Queen. Li onore Rutshelle Guillaume kòm Queen. Pa bliye, mwen te di nou sa deja, Rutshelle Guillaume rete Queen HMI la. M te di nou sa deja, Rutshelle Guillaume avèk Bedjine pa genyen okenn konparezon, paske Bedjine pa gen twò lontan ap mennen, Rutshelle genyen plis ke 10 ans de carrière avèk yon band l ap mennen, se li k devan. Rutshelle se li k degaje, se li k goumen pou l mete tèt li kote l ye a. Ki diferan avèk Bedjine, Bedjine mete tèt li, pou Bedjine kote l ye a, se gras a Kadilak. Si se pa t Kadilak, Bedjine pa t ap kote l ye a. Bedjine vin jwe plizyè fwa nan Latibonit la. Mwen wè Bedjine k ap jwe, men si Kadilak pa la, Bedjine pa t ap ka moute sèn pou l te desann sèn nan pou kont li ankò. Sa a t ap vrèman difisil pou tèlman fanatik yo t ap mande dechennen, t ap mande anraje, e anpil moun bezwen fè foto, Bedjine pa t ap gen tan pou l gen tan fè gig la. Donk, sa vle di gen anpil metriz, gen anpil bagay nan bagay yo. Donk, kounye a, e pa paske toulede ap byen travay, mwen renmen tou de. Men kounye a ou menm kòm fanatik, ba yo tou de lanmou, paske tou de gen plas yo nan HMI la. Ba yo yon ti love, yon ti like, yon ti kòmantè, l ap enpòtan.